Bonswa Konstan, kòman nou ye? Nou antre la. Ava nou andèy, bòdjò a. Wi, bon, ou konnen, mwen menm avèk Joseph oubyen Sèvis, se sa ke n ap panse la. E Bòdjò se te yon bon atis, e zanmi mwen, kòlèg mwen, m jwe avèk li. Pandan m ap pale avè w la, ou mèt gade mouvman sa, e mwen a Bòdjò k ap jwe la, ou konprann sa m vle di w. E Bòdjò, se yon bon atis, e se Rema. Rema Batalien. Rema Batalien, se yon gran pwofesè. Yon gran pwofesè. De lang, anglè, fransè, matematik, espanyòl. Wi, wi, wi. E de lang, de tout lang. M panse ke Bòdjò se afè pa nou. E m panse ke Bòdjò ale, e se jou pa l, se dat pa l, se moman pa li. Adye Bòdjò, Bòdjò, nou regrèt ou kantmenm, men se jou pa w, fò w ale. E lavi se konsa lavi ye. Bòdjò zanmi m, fanmi Bòdjò, kouraj. Se te Jack Gabo. E pou n fè swit ansanm avèk sa Gabo di a, e Bòdjò li menm li te gen yon rèv. Kote ke li te gen yon fondasyon, li te ba l non ki rele Fondreba. Sa ta vle di anndan pwojè sa te gen 4 objektif, se pou ede fanm yo, yon lekòl alfabetizasyon, epi lekòl timoun gratis, yon sant sante fanm. Sa ta vle di, misye pa gen tan reyalize pwojè sa yo. M panse ke li pa genyen yon moun li kite dèyè. Tou senpleman, e n ap mande Bondye li menm pou l akeyi li, e menm si nou konnen sa pa osi fasil lè yon moun kite yon moun nan yon fanmi, e pou fanmi sa li menm, l ap pote l, men nou swete Bòdjò, ki se Rema Batalien, bon travèse! Bonswa. Bonswa, bon mezanmi nou wè jan l ye a m ap manje, byen ke kè m pa kontan men fò n manje kanmenm. E Batalien Rema, bon m wè pa gen yon, pa gen yon moun la ki di si Bòdjò te konn joure yo. Gade pou valè jouman Bòdjò ba nou. Nou gentan bliye. Nou bliye wi. Oh! Mezanmi Bòdjò, sa l fè de bon yo plis. Bòdjò, tout sa w te konn fè de bon yo, yo nan kè nou. E jouman yo tou y ap manke nou. Paske chak fwa w ba nou ti jouman yo, nou te konn pran yo an blag. Yo pa t konn fwase nou paske ou se te yon papa pou nou. Paske lè nou te fèk vini, ou te akeyi nou byen. E nou te pran sa avèk kè. Ou se youn nan moun ki te toujou gide nou lè nou bezwen yon kay pou nou jwe, ki te toujou fasilite nou pou nou jwenn li. E tout sa yo, yo pote nou nan kè. E sa te fè ke nou apresye w anpil. Menm lè gen de lè lè w gwòg, ou konn ba nou ti jouman tou. Sa yo te ba nou plezi tou. E ou pral manke nou anpil lè nou pral nan tounaj, w ap manke nou anpil. Men, se konsa lavi ye. Nou reziye nou. Bon travès. Mèsi, prezidan. Bòdjò, li pa t sèlman yon aktè ki te konn jwe nan mete m alèz. E pafwa tou, nou konn bezwen kay, li menm, li fè deplasman, l al montre nou kote pou nou jwe. E medam yo tou, li toujou pote fwi pou yo, kokoye, kann, tout sa. E nouvèl la vrèman deranje nou, paske nou menm mete m alèz, a chak fwa nou gen yon grenn nan mitan nou ki tonbe, sa fè nou tout lapenn. E fanmi Bòdjò, m swete nou kòdoleyans, nou p ap janm bliye w. Mete m alèz avè w. Mesye ba nan kay la. Bon, mwen menm tout sa m te ka di, lanmò pa gen klaksòn. E lanmò pa gen afè de laj pou moun mouri. Timoun nan gen dwa fèt kounya la epi l fèt tou mouri. Bon, nou tout nou kapab reziye nou a lanmò paske mwen menm gen de kote ebenis m pa t janm te konn pase la. Men se kounya mwen vin abitye a lanmò paske mwen mwè a plizyè fwa ke m manke mouri. M di Bondye mèsi, Bondye retire m nan yon twou. Men m konnen m ap tonbe nan twou a kanmenm wi. Men m reziye m. Bondye ap fè m viv 2 jou toujou. Men tankou Bòdjò ki Odsenmak, bon m pa konnen si l nan fanmi kondisip mwen paske m gen kondisip mwen ki Odsenmak. Ok, m pa konnen kisa m te ka di ankò. Mwen voye omaj la bay tout fanmi an. E kondoleyans avèk gwoup lan tou k ap sipòte l la. Mèsi mesye. Bòdjò, ok. Bonswa bout blan. Yes. Gade pil materyèl ou atè a la. Jan nou wè l la, bon se pa maji k ap fèt la. E m panse se yon moman nou panse tout gwoup la afekte avèk dèy sa. Nou pa t espere a sa. E nou pa t vle sa tou. Bòdjò se yonn nan zanmi m. Bòdjò konn al avè m nan lam, n al keyi lam nou ansanm. Sèl bagay ki rete make m. Wi, al bwè ti sa. Wi. Bwè, nou konn al bwè ti kleren nou ansanm. Epi yonn nan bagay ki, lè m pran nouvèl lanmò a, yonn nan bagay ki fè m mal, e ki touche m tou. M sonje gon lè Bòdjò fin bwè kleren, mwen menm Ti Jak, Epi Bòdjò kole yon labou, Bòdjò kole nan labou a. Nou di Bòdjò soti. Nou di pou l soti nan labou a. Li pa sou e li pa ka soti. Se mwen ki vin rale men l nan labou a. Sa yo vrèman, vrèman manke nou. Epi, m panse tout sa m te di yo la, moun yo gentan di l monchè. E se lanmò. M panse menm jan lòt mesye yo sot di l la la. Timoun nan konn fèk fèt li mouri. Bonswa. Bonswa, bonswa, bonswa. Kòman w ye? Anfòm. E jodi a la n ap fè yon ti pale de Bòdjò. Kisa w konnen de Bòdjò? Monchè, bon, malgre Bòdjò se yon moun ke m pa t konnen twò lontan, men sa pa t pran anpil tan tou pou m te gentan abitye avè l paske jan de moun Bòdjò ye a, yon moun ou pa ka kwaze a Bòdjò yon fwa, de fwa pou w pa renmen l. Paske se yon moun ki pa kòmsi di li granmoun, li pa nan fè blag a timoun, li zanmi tout moun. Bon, sa m ap di w la, ou ka toujou di se paske l mouri, paske Ayisyen toujou gen tandans di lè w ap pale de yon moun, se lè w ap di byen de li, se paske l mouri ki fè w ap di l. Bon, m p ap di sa paske l mouri non, men se paske pou nan lè m rekonèt li a pou jan sa m te gentan aprann de li ki fè m te wè sa, ki fè m chwazi di sa. Bon, m ap swete tout fanmi Bòdjò kondoleyans e m kapab di lanmò a se yon pasaj oblije l ye. Nou tout ap pase la e m swete yo kouraj tou. Mesye James, n ap fè yon ti pale de Bòdjò la. Bòdjò. Tout sa Bòdjò fè pou ou yo la, ou laj pou ou. Gen anpil moun ki te konn gen ti pwoblèm a Bòdjò, mwen m pa t janm gen pwoblèm avè l paske m respekte tout granmoun. Depi moun nan se granmoun li ye fò m respekte l. Bon, Bòdjò m te respekte w anpil. E fanmi Bòdjò yo, si nou pa t konnen James te respekte m, te respekte Bòdjò. E tout mete malèz manke Bòdjò paske se yon granmoun ki te renmen fè nou griyen dan nou tout. Menm lè defwa ou konnen l renmen anmède medam yo, l konn fè medam yo fache defwa men li konn fè nou ri anpil e li se youn nan atis mete malèz. Sa vle di fanatik mete malèz yo pap janm bliye l, mete malèz pap janm bliye l. E nou fè ti omaj sa espesyalman pou ou Bòdjò, mete malèz avè w, w ap rete nan kè nou. Nou pa engra. Bonswa maestro. Gason m nan. An, fò m pale ankò? Oh, sa se yon lòt videyo. Wi, wi, Rema Batalien, se te vrèman yon granmoun jèn. Lè m di yon granmoun jèn, yon granmoun avèk yon mantalite jèn, ou wè sa m di w la, ki te alèz avèk tout moun, espesyalman avèk nou menm nan twoup la, ki te toujou akonpanye nou, jwe avèk nou, ede nou jwenn espas pou nou jwe, ede nou jwenn bagay ke nou bezwen, sitou e anlè a se lakay li, se nan zòn kote l rete. M panse ke se yon moun ki vrèman pral manke nou, paske gen kèk bagay ke nou pral bezwen, e lè nou pral fè tounaj, nou ka di monchè si Rema te la, nou te ka jwenn tout bagay. E sitou, e maryaj ke nou te fè anndan twoup la nan feyton yo, kote nou te fè jwe wòl e papa Jocelyne, prèske nan nenpòt 3 a 4 feyton, li te fè l nan Chwa difisil, li te fè l nan Le père et le fils, nan Lanmou posib, e li te fè l ankò nan Frè opoze. M panse ke, m pa di 4 oubyen 5 feyton la, m panse ke se te vrèman yon manm enpòtan pou nou, vrèman enpòtan pou nou, ki ale kite nou jodi a la. Mèsi le maestro. Men madan, men madan Rema. Sa pa gen rapò a lanmò a non. Jodi a la, Kaka di l pran nan move diri. Fanm Gonayiv li ye. Kaka di l pran nan move diri. Fanm ki pa konn fè manje toujou pran nan move diri. Bonswa madan Rema, bon men madan Rema pou moun ki pat konn madan Rema Barthélemy. Jodi a Rema mouri. Kòman ou met pantalèt wouj? Wi, depi lòtrejou la, se kilòt wouj e m ap mete. E lanmò Rema fè m mal. Rema se yon. E m ap fè videyo wi. Lanmò Rema ki fè m mal. Mezanmi ban m yon ti chans pou m pale de mari m mezanmi silvouplè. Malis. Ah Malis. Bria. Lanmò Rema fè m mal, li fè m mal anpil. Rema se te moun tout moun, espesyalman mwen menm, se yon moun ki te vrèman alèz avèk mwen, se yon moun ki te vrèman te apresye m depi nan chwa difisil. Tout moun toujou ap rele m madan Rema, menm Rema toujou ap rele m madanm li. E Rema, m konn ap fè blag a Rema. M di bon Rema ou fin granmoun ou pa gen bann sa w pral fè. Li di oh poze w sè. Lè w wè m al nan tounaj, Rema toujou gen ti sak pwovizyon pou l kite pou mwen. Ti lam, ti jwen isi, ti sitwon, mango. Chak mane l toujou gen ti bagay sa yo l kite pou mwen. Jodi a m al nan tounaj La Vie de Berline, Rema te avèk mwen nan tounaj la, l ap montre m pye l, li di m pye l plen bouton. Kounye a m mande l sa k pase, li di l pa konnen pye a ap grate l. Kounye a la li te tou al chache fèy, lè l vini l montre m fèy la, oke, apre sa. Li di non pa bezwen enkyete w non, tèt frèt e Oslèn. Epi apre, nan samdi ke nou pran nouvèl ke Rema mouri. Sa vrèman frase m, sa vrèman fè m mal paske m te vrèman abitye avèk li. Mèsi. Bonswa Malis.